Pierre Espérance mouri. Pierre fini. M ap mande nou menm, laprès, laklas politik ap mande pou Pierre kite ANDDH. Gade, se pa ti bagay non k ap pase la. Fò nou pran bagay la nan dimansyon l. Paske il s'agit de la mort d'un président de la République. Kisa k ap pase nan peyi a jodi a? Aprè lamò de Jovenel Moïse, klas politik la montre tout feblès li, tout limit li e tout anbisyon l. Jovenel fin mouri. Donk, olye ke klas politik la egzije dè eleksyon onèt, lib, demokratik, yo mande pito yon chanjman gouvènman. Atravè yon akò demokratik, olye ke yo travay sou CEP, sou dèmalòg, sou sekirite, yo mande pito fòk gon lòt pouvwa. Sa vle di Ariel pa ka rete pou kont li pou l pran pouvwa. Sa vle di, sa k enterese yo, se pran pouvwa a, petèt pou al chanje, men paske yo pa vle ret deyò. Asasina Jovenel la, sa di yon depa inatandi, paske prèske moun pa pale de sa. Li mete opozisyon an a nu, li montre ke tout sektè yo, y ap wouye, yo prale vè la prise du pouvoir. Men pou pran pouvwa, senbòl la, se palè nasyonal ke li. Jodi a, pa gen pran pouvwa nan radyo. Paske si se pa t palè nasyonal li te ye, se Mecène ki t ap nan palè jodi a. Men tout moun konnen, pa gen blòf ladan l, ke pèsonn pa ka pran pouvwa jodi a, nan kontèks sa a, san lapui fèm des Américains. Paske le Core Group li disloke jodi a, li prèske pa egziste. Nou pa prèske tande madam Lalime, nou pa prèske tande li pale. Nou pa prèske tande lòt anbasadè yo pale, piske fransè yo, manda yo pral fini an Ayiti. Ce sont les Américains qui mènent les négociations politiques en Haïti et les Américains ont bien compris la faiblesse, la division qui mine les secteurs politiques dans ce pays. Au lieu d'utiliser l'ambassadeur américain en Haïti ou l'ambassadrice, sa yo fè, la Maison Blanche, le département d'État, yo chwazi e yo nome yon emisè pou vin an Ayiti. C'est-à-dire, les Américains ont pris automatiquement, kòm Walter fè relasyon entènasyonal kounye a, ok, ils ont pris le contrôle de la situation politique, le dirigisme politique, se yo k ap bay direksyon. M pa nan afè nasyonalis avè nou non, m ap analize avèk nou. C'est-à-dire, aujourd'hui, il ne peut pas y avoir de décision politiquement viable sans l'appui de foot ou par les Américains. C'est dans cette lutte sans merci, se akoz de lit sa, m pral di nou bagay, nou aprann, on ne parle plus de Jovenel. Pa gen afè Jovenel ki egziste. Il n'y a pas de leader qui parle de Jovenel Moïse, il n'y a pas de discours qui parle de Jovenel Moïse, pa gen anyen ki pale de Jovenel Moïse, ditou, ditou. Donk Jovenel est mort. Jovenel, c'est déjà le passé. Le présent, aujourd'hui, c'est Ariel. Le présent, aujourd'hui, c'est foot. Le présent, aujourd'hui, c'est Lambert. Le présent, aujourd'hui, c'est Magalie Komodoni. Le présent, aujourd'hui, c'est André Michel. Jovenel, c'est le passé. Men, nou remake, dans ce présent, il n'y a pas de Michel Martelly. Dans ce présent, il n'y a pas de Luberice, sinon c'est dans les tweets. Dans ce présent, il n'y a pas de personnalité politique liée à Jovenel et au PHTK qui occupe, m ta vle di w, sphère politique la. Mwen poze tèt mwen kesyon, ki sa k pase? Il y a une prise de pouvoir détournée. San nou pa rann nou kont, yo pran pouvwa a, e nan men PHTK, e nan men Jovenel. Yo pran pouvwa a. Men, pouvwa a poko gen mèt, menm si yo pran l. Pouvwa politik la poko gen mèt. Men, le seul maître à bord, aujourd'hui, c'est Ariel. Maintenant, il faut éliminer Ariel à tout prix. En ce sens-là, qu'est-ce qui a été fait? Une plainte a été déposée contre Ariel au parquet de Port-au-Prince par le RNDDH. Une deuxième plainte. Yo pote dezyèm plent lan kont, yo di, nèg yo di, swiv mwen byen, fòk yo jwenn jistis. Ènmi Jovenel, ki se Viv Ayiti, Biwo Odigé avèk Rony Timothée, qui sont les ennemis jurés de Jovenel Moïse, nèg yo itilize yon sibtèfij politik, yo pote yon plent kont Ariel Henry, epi nèg yo di yo bezwen jistis pou Jovenel. Donc, ils ont porté plainte par devant le commissaire du gouvernement. Ce commissaire du gouvernement qui a été nommé par Jovenel, li oblije ba, resevwa e ba Jovenel jistis. Mais ce sont les ennemis politiques, hein, de Jovenel ki pote bagay la ale. Donk, fò, komisè gouvènman pa ka pa resevwa l. Maintenant, le commissaire du gouvernement, mesye Christine Fedouard, misye pran dosye a, misye genyen 3 konpòtman pou l gen. 1, Mesye, nou te fè dwa nou. Mwen, m pa t rete nan dwa nèt, m t al nan syans politik nan INAK. Swa l klase dosye a. San swit. San swit. Swa li deklanche yon pwosedi. Transfere l nan kabinè denstriksyon. Li transfere l nan kabinè denstriksyon. Li ba yon jij li. Ou gon twazyèm ankò, misye li menm envite Ariel. Donc, le commissaire du gouvernement est aujourd'hui en présence d'une nouvelle situation. Kote misye ap chache pou l aji sou dosye a. Mais, ce qu'on est en train de faire, on est en train d'affaiblir Ariel en utilisant des mécanismes juridiques contre Ariel et pou mete komisè gouvènman an difikilte. Et parmi les trois possibilités, il y a une d'entre elles qui est un peu très difficile. Laquelle? Klase san swit lan, se li menm ki ap mete komisè lan, petèt m pa konnen, an sitiyasyon difisil. Okontrè, okontrè. Paske se twa Non, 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 li gen posi-, non, non, li gen, e pa li k ap mete l. E pa li k ap mete l. Fò w entèprete l yon lòt jan. Komisè gouvènman an vin gon zouti de presyon nan men l. Li gon zouti de presyon nan men l, kote kounye a la, li ka gade premye minis lan anfas. Paske premye minis lan kounye a, si l revoke misye, pa bliye non, gen moun k ap di se de manyè ilegal, gen moun k ap di se yon revokasyon politik. Donk, plent yo pote a, yo mete komisè gouvènman an difikilte, yo mete Ariel an difikilte. Yo pral fòse Ariel fè alyans ak komisè gouvènman. Se yon bagay kòmsi, se yon bagay ekstwòdinè, m ap reflechi sou li. Eval, èske ou konprann? Alò, m pa konn si w pèmèt mwen. Oh, si m pa pèmèt ou, mèt, ann ale. E, pou mwen menm, anfèt, plent ki pote a, m pa kwè l mete Ariel Henry an difikilte. Et pourquoi? C'est justement la fonction est protégée. Par quoi? La fonction. La fonction du Premier ministre est protégée. Dans. Paske, men sa k pase. Non, non, dans une situation, dans une situation démocratique. Ban Mexico, Gary. Dans une situation normale, dans une situation démocratique. Tann mwen, tann mwen. Gary, bon. Supposons, tann mwen. Supposons que le commissaire du gouvernement décide d'éviter Ariel. Ou bien de transférer le dossier pa devan jij denstriksyon. Yo gen dwa, li gen dwa pwoteje w ap pale a, men sa va mettre à mal Ariel 1. Deuxièmement, ça va faciliter le déclenchement d'une, m ta di w, d'une certaine hostilité politique de la classe politique par rapport à Ariel. Donk, se pa ke Ariel n'est pas protégé, donk, pwoteje pa kisa? Menm prezidan pwoteje, la protection de Kedler. Il peut pas le révoquer. La protection de Kedler qui a l'immunité. Li gon, men misye vin di nou bagay. Pa gen anyen yo ka fè Kedler la, pandan li gen iminite a. Yo pa ka fè l anyen, men ou pa, ou gade pou wè sa ki rive dans l'opinion. C'est comme si il est sans protection. Tu vois? Vas-y, laisse, laisse, laisse. Mwen wè sa w di a. Mwen wè sa w di a. A remake m pa di Ariel kòm sitwayen, kòm endividi à protéger. Je dis que la fonction qu'il occupe assure sa protection. Paske jisteman, Gary, se vrè ke nou nan yon sitiyasyon d'exception. Kote ke ou pa gen posibilite pou evoke des textes, ke se swa des textes constitutionnels, ke se swa des textes légaux. Men, Ariel Henry, la fonction est protégée au nom de l'intérêt général, paske jiska prezan, le PM ki gen kòmand peyi a nan men l, li genyen l au nom de l'intérêt général. L ap asire la continuité de l'État. C'est vrai que mwen m dakò ke nous sommes dans une situation d'exception. Ou yon sitiyasyon eksploziv, enkyetan. Men mentnan, pandan ke l okipe fonksyon an, pandan ke li la pou asire la continuité de l'État, on commissaire du gouvernement pa ka deside rele l. Mentnan, mwen dakò avèk aspè kant pa egzanp ou di ke opinyon an, yo k ap chèche ruiner misye. Non, m dakò sou sa. C'est de ça qu'il s'agit. M dakò sou sa. Men, sur le plan légal, Gary, sur le plan légal, à ma compréhension des choses, m pa kwè commissaire du gouvernement gen okenn presyon li ka fè sou. Tande byen, wi. Ou wè sa m di? Il y a le plan légal, il y a le plan politique. Men si w admèt twa posibilite yo, nou dwa pran youn ladan l. Sur le plan, non, m dakò, Gary. Sur le plan légal, strictement légal, pa gen anyen commissaire du gouvernement ka fè Ariel. Pa gen anyen an tèm de presyon l ka bay. Sa vle di, swa pou l rele misye, l pa kapab. Bon, bon, bon. Li pa kapab. Bon, bon m di w, kisa komisè gouvènman an. Se sa k fè, je suis en train d'analyser le côté ou l'aspect caché de cette plainte de Viv Ayiti. Wè. E dayè, m pa pale a Rony Timothée. La première démarche à faire par le commissaire du gouvernement, le commissaire va écrire à Natcom et à Digicel. Pour regarder relevé téléphonique, monsieur. Exactement. C'est ce que j'allais dire. Gade, se yon bagay trè danjere k ap pase la. Epi, Natcom voye, gen de posibilite. Pa bliye non, gen de posibilite. Paske komisè gouvènman gen dwa. Ok? De posibilite. Ann pran premyè posibilite a. Tchap, yo wè, misye pale avèk Badjo. Badjo. Anvan, pandan e aprè. E aprè. Le commissaire du gouvernement dans sa fonction. Dans un pays aujourd'hui, kote la loi pa egziste, kote la force est dirigée par la politique, la force, m ta vle di w konpare l avèk la politique. Epi, le commissaire argumente et invite le Premier ministre sou baz de enfòmasyon ke l genyen, li di Premye minis vin pale avè m, vin di m sa k pase. Paske yo di m, yo mwen wè w t ap pale. Cette information pral fè yon skandal, pral fè yon boum. La classe politique dans son ensemble et nous autres de la presse, nous autres, nous allons demander, ou gen dwa pa mande l ou menm, au Premier ministre Ariel Henry de démissionner et de se mettre à la disposition de la justice pou li kapab eksplike celui qui a été identifié comme étant l'assassin du président, epi ou t ap pale avè l avan, pandan e aprè. Gary, ou tande sa l di? Mwen dakò. Alò, avan w antre Val, mwen dakò. Nan menm liy nan, avan w antre Val. Donk, écoute, c'est toute la finesse de ce dossier. Paske se la, wi, san enterè w ap gade pou w wè. M poko fini, non. San enterè w ap gade. Nan dezyèm ka, nan dezyèm, yo gade, komisè gouvènman pa jwenn anyen. Ok? Swiv mwen byen, wi. Li pa jwenn anyen. Li sòti yon kominike pou l di, swit a aparèy sa nèg yo te pote a, li pa jwenn anyen, li klase l. Pierre Espérance mouri. Pierre fini. M ap mande nou menm, laprès, laklas politik ap mande pou Pierre kite ANDDH. Gade, se pa ti bagay non k ap pase la. Fò nou pran bagay la nan dimansyon l. Parce qu'il s'agit de la mort d'un président de la République. Kounye a, twazyèm bagay ki ka rive. Sa PRM nan t ap di avèk Badio. Dans l'historique de son téléphone. Fò w gade pou wè depi konbyen tan l byen avè l. Si misye lye ak tout lidè politik yo Badio, misye gen dwa gen yon pratik pou l pale nan telefòn avèk tout nèg yo, ikonpri Paul Denis e lòt yo. Donk, si m ap pran ka sou mwen, mwen fè yon bagay ki pa sa, epi yo wè m ap pale avèk Val, Kanpàn, Marco, m ap pale avèk Nixon. Bon, ban m di nou yon bagay. Si m konn pale a nèg yo tout tan, si m konn pale avè nou tout tan, jou ou evènman ap rive a, nou gen dwa te toujou kontinye ap pale avè m. Fò m konnen kisa mwen t ap di. Donk, se yon sitiyasyon ekstrèmeman grav, yon sitiyasyon politik ki kapab pèmèt sèten moun eksplwate plent ki pote yo, e vrèman, le commissaire du gouvernement aujourd'hui, se yon moun ki kapab eklate la République nan aksyon l ap poze yo. Il peut faciliter un dénouement, m ta vle di w, un dénouement ki a, ki gon nivo kote akseptab. Misye kapab tou antame yon pwosedi kote peyi a ajenou e ke yo ka relanse le débat autour de assassinat Jovenel la san ke mwen menm mwen poko evoke l'acte 5 de l'assassinat.